Se antre antre e Maxime pran bal, e Bravo, e Barclay pran bal, Ramsès pran bal, Wendy pran bal. E nou 5 ki te nan blende a. Nan nèg nan blende yo e mwen sèlman ki pat pran bal. Ansanm a Gazna, tout nèg yo pran bal paske blende a etenn. Li pa vle start ankò, nèg yo santi blende a etenn. Tout n ap mande ranfò, pa gon nèg ki vini. Èske nou konprann? Se lè nou n ap met pye n atè, nèg yo wè nou met pye n atè, nèg yo vin kole a yon lòt blende avè nou. M kwè n pral deplase la. Nou pral deplase la epi moun Petyonvil vann yo bal. Vann yo bal, 3 pou dola. M pa bezwen konnen, m pa gen manman, m pa gen papa. E pye nou k ap atè. Moun nou wè k ka mouri, a mouri. Sa k ka ret vivan an, a ret vivan. Ayè nou chak gon valè bal nan men nou. Dife. M sipoze ret sou tèt lakay la, m wè Petyonvil tou nwa. Wi, mesye Jean Marc, estrateji nèg yo chanje. Olye de 250, se 400 nèg ki Tòsèl la aktyèlman la, granmoun. 400 nèg ki Tòsèl. E m tande yo gen 100 k ap vini, sa se lè yo kòmanse. Destinasyon menm jan w te di nan Dèlma, Petyonvil, vire Michel Belleville. Ok? E trè pridan, demen si Dye ve sitou, si w ap sòti, kontwole lari a avan. Ok? Osinon si w p ap sòti, deside nèg pa sòti. Pase atè a frajil, frajil, frajil. Ok, gason m? Ou tande? E si w gen moun nan zòn Petyonvil yo, w ap fè mesaj la pase, paske bagay la yon ti jan santi di anpil, anpil, anpil. Ok, gason m. 400 nèg misye gen. Epi m konn nèg yo chanje estrateji, yo gen mayo jòn. Mayo jòn ki gen logo wouj, ki make Viv Ansanm, patati patata kwèdèk. M pa t tèlman li l. Tout nèg a mayo jòn kounye a. Ok, pou len ka konn lòt, yo chanje estrateji. Ok, gason m. E se de gwo potorik gason men. Gwo zam fann fwa lanmen yo. Ok? Tout bò lakay ap pase men. Lo nèg. Ok? E lan 2 otèl anba yo, yo pake yo. Lan kay Toma a avèk yon lòt kote Safi ki pi ba lakay la menm. Ok? Pakèt enkoni nan zòn nan. Mesye dam kòman nou ye? Nou pa pli mal. Bon, Daniel, m sot pataje mesaj ou avèk ti mesye m yo Jakè, nèg yo di m yo okouran. Sè ke sa w di a, li pa manti. Nèg yo di m yo okouran, y ap prepare an konsekans. Gentan lage l wi. E mesye sa se konfime wi, gon nèg ki soti tòsèl la, li tande tout nèg ap mobilize pou yo moute petyonvil bò 2 3 zè di maten. Sa vle di mesye nèg ki ka fè mesaj la pase, fèl pase. Sa e bagay konfime pase m gen fanmi m ki te ki ret anba. Sa e konfime. Wi se konfime papa, so on nèg anba misye leve menm kòm timoun, li konn nèg yo byen. Li sot anba l wè nèg yo reyini nèg yo ap reyini frè m pou yo moute petyonvil pita. Misye di w kifè l pa di sa nan akademi an, se paske l pa vle pou la gen polisye k trèt, li pa vle al di sa pa egzanp, li pa konn kiyès ki nan gang kiyès ki pa nan gang, ki fè l pa lage pawòl la. Men misye di w nèg yo ap reyini pou yo moute Petyonvil aswè a. Sa vle di lage bagay la nan tout gwoup pou nèg yo aranje yo.